Tout chèk w ap gad sou biwo a la, tout se chèk andikape vyeya ki pa andikape vrèman, ki pa vyeya vrèman. Tout rete nèt epi pewòl fini. Gen 1 mwa pewòl ap fè la, li fini. Premye fwa pewòl fè 4 repriz. Yo pa janm fè 4 repriz, yo toujou fè on grenn repriz. Men tout chèk yo rete la nèt. Tout bwat katon sa w ap gade ankò se chèk, se pou anplwaye. E anplwaye yo di y ap met dife, y ap boule, y ap fè direktris la pa rantre, y ap tiye nou, y ap ban nou kout poud pou chèk la, ke yo pa pran chèk malere yo. Ay nan bon lojik anplwaye yo gen mò la tou. Chaje ak mò, mò fè kenkenng la, tout sa se mò w ap gade wi. Tout se mò wi. E maten an m wè nou t ap fè pewòl, kòman sa ye? Pewòl ou wè maten an se dènye pewòl la li ye, nou gen 1 mwa n ap fè pewòl, se repriz li ye. Nou sou 4 repriz. Tout non n ap site a la, gen yon pil deyò a m pral moutre w, tout sa se chèk ke moun pa vin pran ankò. Gen yon bwat katon deyò ak plen menm jan. Ou site non yo plizyè fwa, ou wè absan. Absan menm 4 fwa. Absan. Youn pa vini. Absan. Ou wè absan. Absan pa gen mèt chèk yo. Tout absan. Pa gon grenn moun ki vin pran yo. Ou wè absan. Ou site yo 7 fwa. Pandan 1 mwa n ap site tout non sa w wè la, yo pa vini. Men avan sa, tout chèk sa te konn ale? Pa konn gon grenn ki rete, chak mwa chèk yo retouche, tout moun touche l fini. Men fwa sa, pa gon grenn ki pran l. Epi yo pa vle wè direktris la poutèt sa. Men sa k dwe pase la ki fè moun yo pa vin chèche chèk yo, paske nou konnen ke moun yo bezwen lajan pou yo viv. Se pa pou moun li ye, se pou anplwaye, m di w li menm jan ankò. Anplwaye, se pa malere yo ki gen chèk yo vrèman. Yo bay malere yon ti zing, anplwaye yo gen 3 ka, ankenn moun pa janm konn sa. Kounye a direktris la pa rantre nan sistèm sa, li vle anplwaye yo jwenn chèk yo. Enben, kòm li vle anplwaye yo jwenn chèk yo, yo di y ap tiye l, y ap elimine l, y ap fè tout bagay touye tou. Lè y ap fè payroll la, se direktris la ki pran an chaj pou l peye moun yo menm. Egzakteman. Pou evite gagòt, yo konn peye moun yo. Yo site non malere yo. Yo chita ap tann chèk la depi 6 è di maten pou jiska 5 è aprè midi. Yo pa janm ba yo chèk la, lè yo di yo te site non yo, chèk la gentan disparèt deja. Toujou gen kanbiz la, gen moun la ki pou chanje chèk pou yo, gen isye dèyè a, pou yo nik site non yo bay isye a chèk la, isye a pran chèk la l al avè l, epi moun nan pa jwenn chèk la. Kounye a e swivi an? Swivi, tout chèk sa ap retounen nan finans pou yo pèse, pou yo mèt finans wi, epi pou kòb la ka jwenn malere yo pral nan 10 depatman, direktris ap bay Jeremi si l pa t genyen, si Okay pa t genyen direktris ap ba li, si Grandans pa t genyen direktris ap ba li, si Okap pa genyen direktris ap bay tout moun ki nan nesesite ki bezwen chèk. Gen anpil anplwaye ki di se yon gwo konba wi direktris la antre la a. Ah wi, yo di wi y ap elimine direktris la pou sa, gen yon anplwaye menm ki rele m nan telefòn, li di depi w rantre nan ribrik ti chèk sa ou pa ba l vag, ou p ap fè 6 mwa y ap elimine w, y ap fè w ale ou p ap ret nan CAS. Kòman w pran menas sa yo? Oh li pa fè m ni cho ni frèt, se yon bon travay y ap fè. M pa pè l. Èske yo pa rive idantifye moun ki dèyè aksyon sa yo? Ki yo pa idantifye la? M di w anplwaye. M ap ba w non wi, gen Renoir, gen Suze, tout se anplwaye wi yo ye. Anplwaye epi yo di y ap ba w kout poud, y ap ba w zonbi, y ap fè fizi w nan lari, y ap elimine w. M ba w non wi. Ou di dyab la bonjou l ap manje w, ou pa di l bonjou l ap manje w. Baton. Anplwaye CAS ki gen plis ke 20 tan CAS. Epi yo pote tout moun plent pou direktris la, yo rele nan telefòn bay presyon pou yo ba yo ti chèk la. Epi malere pa ka jwenn anyen, malere ap mouri grangou, lafen ap touye malere. Se pa jis. Konbyen chèk nou panse? La a m kwè gen plis ke 5000 chèk. Gade tout, wè tout sa se chèk. Gen plis ke 5000. Epi finans ap sòti chak mwa, yo touche l epi chèk pewòl fèt byen. Epi malere pa janm jwenn anyen. Li pa jis. Pa rapò a zak koripsyon sa, èske CAS pa konte sanksyone moun ki dèyè aksyon sa? A, pou sanksyone, se gouvènman k ap sanksyone, se pa direktris la. L ap annik remèt tout zonbi l jwenn yo, tout chèk ki pa gen mèt yo, l ap remèt yo l, epi Gouvènman ap pran desizyon l li menm. Èske n ap fè sa semèn nan? Enben y ap sal non l pou granmesi paske l pa dakò rantre nan ribrik siyen zonbi, siyen bagay vòlè. Y ap sal non l, se konsa peyi a ye, nou konn sa byen. Yo gen dwa wè demen si Dye vle ou s on pil fatra paske w fè travay la byen, se konsa l toujou ye wi. Ou pa pè yo annik touye w. Wi pi rèd depi direktris la toujou la. Kòm yo di li p ap rete, yo di depi l ap fè sa, l ap elimine chèk ki zonbi yo, li p ap rete fè 6 mwa. Depi l elimine chèk yo, y ap elimine l tou. Men genlè gen plis chèk zonbi ke moun k ap touche. Natirèlman. Gen 4 fwa chèk zonbi ke moun k ap touche. Men èske n ap fè semèn nan pou n kapab swiv? Petèt gen anpil ladan yo ki pa isi petèt. N ap swiv semèn nan? Oh, n ap rete la, n ap swiv jiskaske grenn ki vini yo n ap ba yo l. Men nou gen 1 mwa n ap fè sa n poko janm wè yo. 1 mwa. Men yo pa rele, yo pa rele anplwaye yo la, kèk anplwaye pa rele lòt moun vin pran chèk yo? Genyen yo rele vin pran yo, yo di y ap fè ranplasman len pa lòt, y ap ranplase l pa entèl, yo pa bezwen l ankò, y ap bay tèl moun li, y ap ranplase l pa entèl. Men gen kesyon manda tou, m wè gen kèk moun k ap vin la. Oh, gen plizyè moun ki fè manda, gen fo manda, gen bon manda, yo fè tout bagay pou yo pran chèk la. Kòman w rele ou menm? Yves Rose. Ki sa w ye nan CAS? M avèk direktris la, m nan afè sosyal, se toujou menm branch lan. Mèsi.